Bonjour, bonjour mes amis, kòman nou ye tout zanmim yo, nou anfòm, nou byen? Mwen byen kontan paske nou byen. E mwen santi yon imans e reyèl plezi pou mwen kapab rejwenn nou ankò sou platfòm nan. Nou pral kontinye pale de sa ki fè aktyalite. E davans, mwen di nou mèsi, vous qui nous regardez, ou pataje videyo nou ye, mèsi anpil. Ou menm tou ki poko fè sa, nou di w mèsi, nou konnen moman an gen pou rive. Mwen genyen moun k ap rele m tribò babò, mande m èske sa yo wè sou entènèt la se vre. Bon, lè m mande kisa l ye, yo di m ke Repiblik Dayiti pral genyen pou bay paspò, kat didantite ak de nesans gratis. Bon, mwen reponn plizyè moun, plizyè moun, finalman m di ok, m ap prepare pou nou yon videyo pèmètan ke tout lòt moun ki genyen dout lan kapab plizoumwen genyen yon ide konsènan sèt afè. Genyen de nouvèl pou nou jwenn ni byen avan nou pale avèk mwen, fò nou ta wè ke se pa nouvèl ki fyab. Pa egzanp, konbyen fwa nou konnen peyi konn fè moun kado paspò gratis? Paske paspò a gon pwosesis, fò ke yo achte tenb, fò ke livrè yo, fò yo achte, se leta ki achte livrè yo, nou peye taks pou sa. Se vre. Men paspò, m panse fò gen yon frè kanmenm, menm lè li pa twò chè, men gen yon frè n ap bay. Konsènan kat didantite, sa n ta rele kat didantifikasyon nasyonal la, sa nou gentan konnen nou pa peye pou li. Se yon bagay gratis li ye. Paske nòmalman, peyi an dwe w sa. Ok? Ou menm, nòmalman, antanke sitwayen, fòk ou genyen dokiman ki reprezante w. Mentnan, ou pa ka peye pou jan de bagay sa yo. Men, ak de nesans, nou pa peye pou ak de nesans tou. Ou sèlman bay yon frè de patisipasyon. Men sèt fwa si, nan dokiman ki gen pou fè yo, kat didantifikasyon, sa son idantite ke moun pa peye paske se gratis ke yo fè li. Men, paspò, m panse ke gen yon frè w ap bay pou paspò a. Mentnan, a un moman done, gouvèneman ayisyen an kapab chwazi kalifye les habitants de la République dominicaine, ou pou ne pa di les Haïtiens qui vivent isit en République dominicaine, li gen dwa kalifye yo dofis oubyen li fè yo kado paspò a pou kapab rezoud pwoblèm imigrasyon an pi fasil. Non sèlman, anbasadè Augustin Smith di nou ke yonn nan priyorite ke li genyen nan fonksyon li, se pèmèt ke li rezoud pwoblèm migratwa la an Repiblik Dominikèn, epi pou tou lè de peyi yo, relasyon yo kapab vin pi fò. E lè nou pale de relasyon pi fò, piske p ap gen Ayisyen, twòp Ayisyen ilegal, lè sa nou p ap jwenn yon direktè imigrasyon pou l ap di nou li pa konn konbyen Ayisyen. Sa grav. E bon, an pasan, kòm mwen fè videyo a an panyòl, anpil moun kòmante, yo kontan. Mèsi paske nou gade videyo a, trè byen. N ap ankouraje mwen, m felisite sa. E se vrèman ankourajan de votre part. Men yonn nan bagay pou ke nou kapab konnen, se ke anbasadè Smith di li pral tyen aske relasyon 2 peyi yo, li sere, li kole. E nou pa bezwen rele m mande m si se gratis ou si se pa gratis. Sèl sa m konnen, idantite peyi a ki se kat didantite, sa n te rele Haitian ID. Haitian ID, se avèk ou kapab vote. Se li ou ko genyen. Isit la nou ta rele l Dominican ID, sa yo rele l cedula, yo pa gen menm non. Pa isit la rele cedula, pa Ayiti a rele kat didantifikasyon nasyonal. Sa vle di, il fo, fò ke w Ayisyen pou genyen kat sa. Enben, sa m konnen leta ap ba ou l gratis. Menm an Ayiti, y ap fè l la gratis, ou pa depanse pou li. E, anplis, si yo ta vini pou bay yon frè pou paspò a, m panse sa p ap deranje w paske ou bezwen mete w an règ e kòrèk nan peyi sa. Dakò? Mwen vle di nou yon bagay konsènan plizyè videyo ke je vous ai fait parvenir à la chaîne. Tande yo, gade yo, li tit lan byen, al tande kontni an. Mes frères haïtiens, pa rete sèlman nan denigre moun, pa rete sèlman nan devalorize moun. Paske li pa bon, se sa k pou fè peyi a avanse. Quand quelqu'un fait de bonnes choses, il faut que vous ayez du courage pour dire, bon, félicitations, mais tout simplement, je veux que corriger telle ou telle chose. Epi lè sa n ap avanse. 1, nou, tankou nou wè n pa konprann. Nou tande n pa konprann. E, pafwa moun nan, nou pa konn ki sakrifis moun nan fè pou prepare, sa m ta di, pou prepare pou nou, nou pa konn ki sakrifis moun nan fè, pafwa l sakrifye fanmi li, sakrifye travay li, pou ke li kapab chèche yon enfòmasyon, vous voyez, epi nou rete konsa nou ranse avèk. Se ri m oblije ri paske je vous connais et malgré tout je vous aime. Je vous aime. E m ap redi l ankò. M ap redi l ankò, si yo mande yon kontribisyon, yon patisipasyon pou paspò a, se nòmal. Men m poko janm kwè yo bay moun paspò gratis kenn kote. Kòm mwen menm, m poko gen lòt nasyonalite. Ok, jiska mentnan m ayisyen 100%. Dakò? 100% ayisyen. E mwen ansanm avèk nou, m ap ban nou bon jan enfòmasyon. Nou mèt fè m konfyans, m pa la pou m ban nou fos enfòmasyon jan kèk moun pran l. M la pou m ban nou bon enfòmasyon. Men konsa tou, m ka pran yon lòt videyo, ke swa mwen regade ki gen leson moral ladan l, mwen di nou, mwen pataje l avèk nou. E se chak lè m ap fè sa, m toujou mande nou ekskiz, m toujou di nou bon m ap pataje tèl tip de videyo avèk nou. Wè? Sa vle di, pa gen rezon valab, mezanmi, pou nou fache avè m. Dakò? Si nou fache vre, ti videyo sa, pataje l, epi bay me gusta, ban m kòmantè, epi fè lòt moun gade l, epi gade videyo a 10 fwa. Dakò? Se konsa n ap montre m nou renmen m. Bonjou, si vous avez aimé, tant mieux. Si vous n'aimez pas, la vie continue. On se reverra dans la prochaine note pour de nouvelles informations. Pa gade granmoun nan je, daprè sa zansèt yo di, se sa k ka fè w viv pou lontan. Ann ale! Pach!